Finalman, ban m nouvèl nedi w la, kòman nedi w la ye menm? Monchè, ou konnen men, fanm mwen an la men, senpman, ou konnen men, n ap plis damou paske ou konnen lavi sa pa gen anyen men. Se damou nèg ap damou nan peyi a. Chaje non, ou konnen damou sa se yon pwazon li ye frè. Monchè, Li bay anpil pwoblèm wi. Monchè, nòmalman, menm ke li pwazon, ou konnen, nèg pa ka rete konsa fòk ou damou. Oblije damou kanmenm. Oblije damou. Tèt chaje. E bon, e misye menm? E ou menm, ban m nouvèl ou non. Ah monchè men, bon ou konn sa deja, ti flannè toujou ti flannè men. Senpman fanm nan vle fè m fou, m resi jwenn yon fanm ki vle fè m fou men. E vre? Monchè, lè m resi goumen m pa konn sa pou m fè bagay, gade bòs mwen. M poze men, men, m wè plizyè ti grenn men, ou wè sa m di w la? Men sa. An palan de sa baz, m di pou m bay tcheke la papa, paske ou konnen mwen m pap negosye avèk ti grenn fanm mwen men. E vre? Men m konnen w se yon nèg ki toujou gen anpil fanm menn. Men pou di m kounye a yon fanm fè w damou mèt la, ou jis rete avè sèl li menm, a vle di, li fè w pase mizè ki fè w al tcheke fanm kounye a la? Monchè lanmou mare m menn. Monchè, lè m ap gade men sa fanm nan ap fè. Sa gen la mesye? Men Choko a! Sa gen chè? Nou poze nou nan bagay la Non, m pa ka pale epi m salye misye. Pa gen Choko. Ou poze w se pou menm. Yes, yes. M konnen w pa bay nan bagay la non bagay. Ou konnen m pa di nèg afè. Poze la, sa gen la menm mesye? Ah men nou poze. Nou poze bò lakay. Trankil, trankil wi menn. Yo, m ka di nou la menm, m sot anba la menm. Sa se yon ti plezi baz. Ah. Kòman fanm yo ye menm mesye? Jan m konnen w te Joko frè. Joko. Konn konsa tou li menm. Ou fò kounya? Oh oh. Yo, afè bay fi a menn, bay sa yo menn. Se misye di m Joko. Yo! Ou wè anba? M konte fanm yo pa 1, 2, 3, 4. Pase depi devan lakay la, yo jis anwo patnè. Ah men si se te vre, l ta bon. Ta bon, yo, baz. Lontan, lontan men nou potko devlope patnè. Mesye, afè fanm kounya mesye, son bagay ki frajil anpil wi mesye. Pase anpil nèg pran kou. Monchè, fanm pran, nèg pran kou nan fanm pran papa. Men mwen e flannè m ye. Oh, mesye, gad on fanm. Ou menm, mon fanm, ou pale rive sou mwen. Tande w ap di konn koze. Pa gen pwoblèm monchè, ou di nou bon. Ou di nou bon mesye. Joko ay pale menn. N ap tann misye, pase misye ap di 1, 2, 3, 4. N ap tann menn. Aben, n ap tann pou n wè sa misye ap fè. Ok papa. N ap tann. Oh, mesye, mwen pa menm sot la. Cheri, lè m renmen w, donk, m renmen w anpil. M pa konnen si w ka remake sa. Donk, ou se yon bèl demwazèl. M ta renmen genyen w. Donk, si w ka aksepte, m gen anpil bagay m te ka fè pou ou. M t ap achte elikoptè pou ou, m t ap achte avyon, m t ap achte machin. Donk, menm djèt m te ka achte pou ou. M t ap fè tout sa pou ou. Donk, m t ap fè w vwayaje nan plizyè peyi, tout peyi lemond antye. Ou pa di anyen. Bon, m t ap tande w k ap pale, Obama. Pa gen istwa.